Bonswa tout zanmi m yo, bonswa tout moun k ap swiv mwen yo. E jodi a nou pa pou kont nou, anpil nan nou konn demwazèl k avè m nan deja, nou konnen se Linda. Anplis Linda nou gon lòt gran òm avè nou ki se Jouden. Bonswa Linda, bonswa Jouden. Bonswa Jeremi, bonswa Jouden e bonswa tout fan nou yo k ap gade nou la. E se Linda pa nou an, kòm nou konnen l deja, e jodi a nou tounen back avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Bonswa Jeremi, bonswa la belle Linda. E kòm nou tande l deja, non an se Jouden, Jouden Pierre Louis. Se avèk yon plezi pou nou apremidi a, pou nou ban nou yon lòt bagay nan yon lòt bagay. Jeremi? Men, pèmèt mwen di w sa, m panse moun k ap gad videyo a tou, sa m pral di a la, y ap di l tou. Di la belle Linda. Linda vle di bèl deja. E Linda poutèt pa l non an gentan di l bèl. Ou konprann? Non an, bon, kès ki ba w non? Asireman manman m. Ah, bon, bon, kòm manman, manman sen, lè w di manman, kòmsi m te ka tou di Dye, paske manman toujou pafè nan tout sa l ap fè pou pitit. Se konsa m di w la. Enben ok zanmi k ap gade nou yo, E sijè nou jodi a, se poukisa nan relasyon toujou gen twonpri? Se sijè sa jodi a. Nou gen Linda k avè nou kòm nou konnen deja, epis nou gen yon lòt tèt avè nou, yon lòt gran tèt. Bon, lè m di gran tèt la, se pa se de gwosè, men se de sa ki anndan tèt la, m vle pale de preferans. E n ap kòmanse, nou konn kòman bagay la ye deja, nan tout sa n ap fè, la femme d'abord. Men, Linda, poukisa nan, selon ou menm, selon ou menm, nan relasyon, poukisa toujou gen jan de aksyon sa yo, gason twonpe fanm, fanm twonpe gason? Brèf, nan relasyon, toujou gen sa. 99 pousan relasyon ki egziste nan mond lan, ou toujou jwenn twonpri ladan. Men son gwo pwoblèm. Paske chak moun viv relasyon yo nan fason ke yo konnen, nan fason ke yo kapab. E anpil fwa, e mesye yo, oubyen medam yo, pafwa medam yo konn panse, ah, m gen mari m, m byen fè manje pou mari m, m ap byen jere mari m, relasyon m ap byen mache, mari m pa ka twonpe m. De mèm pou mesye yo tou, mesye yo toujou di, ah, m byen jere madanm mwen, madanm mwen p ap twonpe m. Sa se pi choz. Yon virgil sifi pou patenè w lan oubyen pou madanm ou an twonpe w. Jude pou, selon ou menm, sa k twonpe yon fi oubyen twonpe yon nèg? Selon ou menm. Bon, pou mwen menm, sa k rele twonpri a, se yon mo k te di. Pa egzanp, ou te di ou p ap fè tèl ou tèl choz, epi ou rive fè l. Se sa k rele twonpe pou mwen. Men kouche ak yon lòt, kouche ak yon lòt e yon lòt ankò, daprè mwen menm, sa pa rele twonpri. Ki non w t ap ba li? Ki non m t ap ba li yon bagay ki sa k fè rive? Asireman, si e ta gen yon bagay konsa k rive, se yon mankman. Yon mankman, li pa jwenn nan mwen, epi l chache jwenn yon nan yon lòt. E daprè mwen menm, sa pa rele twonpri. Ok. Sa w di a se yon twonpri, gen plizyè sòt de twonpri, m te di sa lotrejou. E ou ka gade yon moun sèlman, ou twonpe patenè w la. Sa vle di nan fason, tout twonpri sa yo se twonpri ki egziste. Ke w te kouche yon lòt nèg oubyen w te kouche yon lòt fi, se yon sòt de twonpri. Ke w te gade yon lòt fi oubyen w te gade yon lòt gason nan lari a, se yon sòt de twonpri tou. Men pa bliye, selon kilti pa nou, selon kilti ayisyèn nan, lè w di twonpe madanm ou oubyen twonpe mari w, nou tout wè sa vle di. Sa vle di se kouche avèk yon lòt nèg oubyen kouche ak yon lòt fi. Men, sa Linda di a, li egziste. Men lakay nou, pa egzanp, lè w wè yon fi, bon, kòm se yon gason yon fi, m ap toujou wè. Lè w wè yon fi, ou di, kèt, gade yon bèl fi, li byen kanpe. Otomatikman, ou konn twonpe madanm ou. Men, sa p ap deranje madanm mwen. Se kote li pa deranje, se lèske l konnen m ale, swa m ale nan yon vi entim avè l oubyen, ou konprann? Bon, mwen menm, padon, men, la belle Linda, mwen m pa konprann twonpri a konsa. E, Daprè mwen menm, si m gen madanm mwen nan kay oubyen m gen yon mennaj, epi l arive kouche ak yon lòt, m pa rele sa twonpri. Tout twonpri a se ke se yon bagay ke l fè e m vin konnen, se sa pou mwen ki rele yon twonpri. Men tout bagay ke l fè, m pa konnen. Se le pase. Se le pase. Pou otan non, li pa sipoze konsa. Ok, an ou menm se sa, men pou fi an, lefèt ke l konnen l gen mari l, epi l kouche ak yon lòt nèg, nan li menm, kòmsi konsyans li kanmenm ap di kèt, m twonpe mari m, èske l p ap konnen? Wè, l ap di sa nan tèt li kanmenm. Bon, m pa bezwen di w pou lè moun nan vin konnen. E, pa egzanp, nan kòmansman, Jouden te di konsa, lòske fi a oubyen nèg la twonpe, se paske manke yon bagay. Men si manke yon bagay pou mwen, m ka di se paske antre nan relasyon sa antre de moun yo, manke yon dyalòg. Si manke yon bagay, poukisa moun nan pa di egzakteman, e mesye X oubyen mesye Y, e Men sa k manke a. Vwala. Ebyen se pwoblèm sa ki genyen nan relasyon nou yo, sitou nou menm ayisyèn. Nou gen yon bagay ki rele kominikasyon ke nou manke kominike antre youn ak lòt. Kominikasyon an se yonn nan pwen ki enpòtan nan yon relasyon. Se sa k ap pèmèt relasyon sa a li ale kote nou menm nou pa ta panse. Si pa genyen kominikasyon, paske ka toujou pa genyen kominikasyon, si pa genyen kominikasyon antre youn ak lòt, epi vin gen yon mankman, manke bay madanm nan sèvis. Epi l twouve l ap ka jwenn sèvis sa nan men entèl la, en. Èske se kominikasyon k pa genyen? Se pa kominikasyon k pa genyen vrèman non. Nou gen kominikasyon nan san nou. Men pafwa se patnè nou an. Souvan fi yo pè mesye yo. Yo pè, kòmsi yo pè di mesye yo men sa w fè m ki pa bon. Men poukisa w pè? Oubyen men sa, non, sa va depan de karaktè. Gen gason ki nan relasyon an, li jis nan relasyon an, li panse l son towo, li se dis, li se dat. Gen fanm ki pa pè sa. Mwen yon fanm tankou m yo, pe enpòt sa w te ye a, m pa bezwen konnen, figi w mèt te gen 10.000 pli, bouch ou mèt te mare, Men non, sa m ap di a m ap lage l. Non, gon bagay m pa konprann. Si w aksepte ak yon nèg pou kouman w pral pè? Si w aksepte avè l se paske, se bon, selon anpil gran espè ki petèt, ki li plis liv pase m, Anpil fwa. Lòske w gon mari oubyen w gon madanm, se zanmi w li ye. Anpil fwa karaktè k bay lè moun nan ap kotize w la se pa karaktè sa k nan kay la. Men w ap abitye ak karaktè a paske w viv avè l o jou le jou. Pafwa w fini pa adapte w a karaktè a. Wi, pafwa w ap viv a moun nan, ou jis ap viv avè l men w pè l, ou pa ka di l nenpòt bagay, ou pa ka diskite avè l. Ou Men sa pa rele, èske sa rele relasyon sa w ap di a la? Li rele relasyon kanmenm, moun nan jis ap viv li, li reziye l, kòmsi menm si l pa kapab, li oblije, li jis ap fè efò. Li pa konn kisa pou l fè non men l ap fè efò. Ou konprann gen relasyon, gen anpil relasyon, fi a pa ka di mari l cheri vin nou bouyi ti tèt di an. Oubyen nèg la pa ka di bebe vini nou bouyi ti tèt di an. Non, ou pa ka gen madanm ou nan bouyi zen avè l. Se nòmal! Se toutafè nòmal. Mwen gen mari m pou m bouyi zen a mari m. Depi m pa ka bouyi zen a mari m, m pa gen mari. Lè m tande moun ap pale de mari m, fèmen bouch mwen. Non, nou ka diskite lòt bagay, men bouyi zen an, di bouyi zen an. Non, ti tèt di an fò nou bouyi l. Mesye dam, ann tande, ann tande. Ok, ann tande. Èske pafwa tou se pa mo yo ki egziste epi sa pa egziste vrèman an reyalite nan yon relasyon? Sa w vle di egzakteman? Mo twonpri a. Èske se mo ki egziste, sa pa egziste reyèlman? Egzakteman. Bon, m pa konnen, se yon sa m ap, se yon sa, mwen menm se yon jan m konprann twonpri. Antouka, Petèt, wi, li egziste. Anpil fwa mo a egziste a 99. E pou, e aksyon an egziste tou. Aksyon an egziste tou. Wi, e anpil fwa tou li pa egziste. E m pa konn si w konprann. Anpil fwa ou konn gen madanm ou, gen mari w, ou panse mari w ap twonpe w. Kòmsi se yon bagay ki jis monte nan tèt ou. Ah, kèt mesye, m pa konn pou madanm mwen non, madanm mwen ap twonpe m. Poutan manti. Poutan nan moman sa monte nan tèt ou a, se pa nan moman sa madanm ou twonpe w. Vwala. Sa vle di li te gentan twonpe w avan oubyen aprè? Sa vle di li gen dwa twonpe w avan oubyen aprè, men nan moman l monte a, kòmsi l jis monte epi w kwè. Ok, ban m poze. Oubyen yon moun jis vin di w ou kwè. Ban m poze yon kesyon. M gen yon kesyon aprè kesyon w lan. Ok, si w vle aprè kesyon w lan, pa gen pwoblèm. Aprè kesyon w lan. Ok, pa gen pwoblèm. Linda, si w ap twonpe, si w ta gen pou twonpe mennaj ou oubyen mari w, sa k te ka koz ou twonpe l? Sa k te ka koz mwen twonpe mari m? Plizyè bagay, men m ka bay yon grenn egzanp. Sa vle di se yon egzanp m ap bay wi fan yo. Se pa sa vrèman. Yon egzanp ki marye avèk yon reyalite la. Men jiska prezan la. Bon, li gen yon reyalite, men se yon egzanp. Ok, sa ye. Yon reyalite. Pa egzanp, m gen patenè m nan. Patenè m nan konnen trè byen ke m renmen bakchat. Li konnen trè byen Linda renmen bakchat. Epi l pa bay Linda bakchat. Poutan lè l vin sou kabann nan avè m, Se kòmsi l te di m, ranje kò w, epi l monte. Alòske an demen m vin di bebe ou konnen m renmen bakchat, poukisa lè w pral nan relasyon avè m, ou pa fè l? Lè demen w tounen fè m li menm jan ankò. La m pa t gen lechwa. Se swa m kite w oubyen m twonpe w. Vwala Jimmy, pou fè swit avèk demwazèl la. M ap fè swit la, m pa menm bezwen poze kesyon m nan ankò. Demwazèl la sot di l, li pale wi la avèk mesye a. Li di l ou konnen m renmen bakchat, ou pa bay li. Men non, men avan nou, avan nou di, sa vle di. Epi, mesye, demwazèl la vin jwenn, rankontre avèk mwen menm ki se Joden. M ba l bakchat la la. Èske sa rele twonpe? Non, men, ah, non, ann di konsa, ann di de preferans, mesye nan kay li a oubyen patnè l la, jan l di l la, pa ba li l, li kontinye pa ba li l, li, non, li, sa rele twonp, sa rele twonpri. Li rele twonpri, men sa ou ka di de la, defwa se koz fi a fè l. Fò w konsyan sa. Fò w di kèt se mwen ki fè madanm mwen fè l. Wi genyen, men se koz. Pa egzanp, ann di ou gen yon ti chat lakay ou. Yon chat, yon chat. Yon chat, yon chat, yon ti chat, yon ti chat, yon ti chat. Paske langaj nou an papa, nou menm rele a fè medam yo chat. Ok, le chat. Le chat. Ok, ann di ou gen yon chat lakay ou, ou pa pran swen l. Lojikman, w ap toujou jwenn vwazinay ap vin di w, chat ou a manje afè l, chat ou a li te gen vyann li la, li te gen sa la, chat ou a manje l. Paske sa l bezwen lakay li a, mèt li pa ba li l, men li vin jwenn li kay vwazen l ap manje l. Vwala. Se de menm pou yon fi, de menm pou yon gason. Vwala. Enben, pou chat la la, chat la pa twonpe m la, hein. Non, sa m sot di la, èske se paske mo yo egziste, men an reyalite, bagay yo pa fèt vre. An nou di m gon chat, jan w sot di l la, m gon chat lakay mwen. M pa ba l sa l merite a. Epi l al kay vwazen an, oubyen vwazen an, li jwenn sa l merite a. Li pran li. Wi, mo a egziste, men li pa. Fòk mwen alèz la, mwen alèz e non sèlman moun m ap viv avè l la oubyen chat m ap viv avè l la, fòk li alèz. Non, men pa bliye, m di w sa deja. Mo a egziste, aksyon an la. Men defwa se nou menm gason ki koz li, oubyen defwa tou fi a tou. Ou konprann? Defwa fi a tou. Ah, panse, ban m poze w menm kesyon m te poze Linda a. Si w t ap twonpe madanm ou oubyen mennaj ou, sa ki te ka koz ou twonpe l? Si m t ap twonpe madanm oubyen mennaj. Si w ta rive nan yon sikonstans pou w ta twonpe l, sa ki te ka koz ou twonpe l? Bon, premyeman, m pa konnen paske m poko gen ni mennaj ou pale la, ni madanm. Men, m panse. Paske fòk m ta nan yon sitiyasyon pou m reponn a yon kesyon parèy. Men, ou renmen deja? Talè, eskize. M renmen deja. Asireman ou ta renmen poze m kesyon èske m renmen deja? Non, kite Linda pale aprè sa m ap fè swit la, ou mèt pale Linda. Vas-y Linda. Ou poko gen ni madanm ni mennaj? Eh non. A ton âge. Eh non. Ou poko gen? Ou konn laj mwen? Peu importe. Peu importe, nenpòt moun k ap gade w la ap deja wè se yon moun ki aje. Voilà. Bon, depi w kite 18 ans. Ou oblije poko gen ni madanm ni mennaj. Bon, ou mèt. Èske m sipoze gen mennaj oubyen madanm oubyen èske m sipoze pase mennaj ou madanm? Non, ou pa janm konnen, sa ka rive nou k ap pale avèk yon fiti pè la, ou pa janm konnen, sa ka rive lòt semèn nan, li gon pa gon legliz katolik pou dirije, bon, ou pa janm konnen. E si a laj li a, li poko janm pase yon mennaj nan lavi l. Non, li gon pwoblèm wi. Yo ta sipoze mennen w kay doktè, ou gon pwoblèm. Ou twouve sa se yon pwoblèm si ke m pa ta gen ni mennaj ni madanm? Si, pa egzanp, daprè ou menm, si m pa t nan laj mwen, daprè ou menm wi, nan laj mwen ye a, byen ke ou pa konnen l, epi m pa ta gen ni mennaj ni madanm, ann ale, kisa w ta panse m ye? Antouka, antouka, ou sipoze genyen l. M ka konprann. An nou di m pa ta genyen l nan laj ke m ye a, kisa w ta panse m ye la? Monchè, ou pa ta genyen depi w timoun menm. Kòmsi ou ta de sistèm. Ou pa ta de sistèm, sa sa vle di? Ou ta vle di l pran de sim. Wè. Si w pa ta, tande byen sa m di w la wi, si w pa ta genyen ditou, a laj ou ye la, e pa si w ta genyen ou kite l non, si w pa ta genyen ditou depi o kòmansman an. Non, Linda, sa k de sistèm daprè ou menm? Non, sa ka rive, non, Sa vle di ou pran sim, ou pran de sim. Non, sa ka rive lè w ap fè sa, pa janm konnen. Bon, gen dwa se lwa nan fanmi ki gate w, Ann ale, ann ale, ann ale Jimmy, sa k rele de sim la. De sistèm, bon. Paske yon de sim, m konnen se yon telefòn ki gen, ki pran de sim, swa, si m ta Ayiti, byen ke nou Brezil la, E Ayiti, m ta Vwala oubyen Natcom. Oubyen Vwala, ou Natcom ou Digicel la. Ebyen si bezwen kap di Tchimo avèk ou Claro, Vivo, peu importe sa ou anvi di a. Ou pran ni Claro ni Vivo. Èske sa deranjan? Ebyen, ou Si deranjan? Non men, si ou chwazi pran li paske li bon pou ou. Exact. Li ta li bon pou mwen. Yo reponn ou wi. Ou panse m pran 2 sim, li bon pou mwen. Antouka, Kesyon sa w fè paske bon pou ou fè l wi. M espere l fè eksperyans lan, bagay sa twò bon pitit. Bagay sa tèlman bon. Kisa k bon konsa? On fanm bon. Ah non non pa bliye pa bliye. Fè bagay Ou di fanm bon, kounya la ou pa di kouman fè konnen fanm bon. Non fè bagay Nou pou konnen si yon fanm bon. Linda ou bon Non ou di yon fanm bon. Ou bon, bon. Èske m pa bon? Wi m bon. Nan an reyalite Non, nan sans kisa k bon daprè nou menm? Talè sa k bon? Ann ale Jenny. Pa egzanp m gen chemiz sa sou mwen paske l bon frè m renmen l. Mwen renmen l paske l bon. Èske w ap admèt gen yon moun ki pa renmen l? E non sèlman li renmen wè l sou ou men li pa renmen l dabò pou li menm. Sa demokrasi. Ann ale Linda, sa k bon pou ou? Antouka, antouka. Pa egzanp. Sa k bon pou mwen, ok. Egzanp sa k bon pou mwen, tout sa m fè bon. Sa vle di, jodi a m te gen pou m abiye jan m ye a la. Pou mwen, se meyè abiman. Vwala, sa se Linda. Tout sa m fè bon. Sa se pou mwen. Pa egzanp, Pa egzanp, ou pa ka kondwi de la ki pral ki di w li pou wè jan pase ni mennaj ni madanm la. Ah écoute, tande byen, m pa kont ou, men m di m espere w fè eksperyans. Eksperyans lan, ou vle fè l avè m? Kounye a e mentnan? Peu importe. Ah bon.